Ebyen, jodi a nou pral fè ti pale konsènan atik 495 e nimewo 5 nan kòd penal isit nan peyi Chili a. Ebyen, se kisa atik sa di? Atik 495-5, nimewo 5 nan kòd penal isit peyi Chili, se kisa lalwa di lè yon nèg ou chwazi al fè ti afè w, fè ti degaj ou nan machin. Ebyen, konpatriyòt, m konnen gen anpil nan nou ki gen machin, ki fè ti degaje ladan l, m konnen gen anpil nan nou, èske w konprann, menm lè se mennaj ak gen machin nan, n al fè ti frape. Fò m di nou, m pa enpeche nou fè l, men pa kont, li gen gwo repèkisyon, li gen gwo pèn. Paske, bon, menm lè multa pa anpil, men depi lapolis jwenn ou, ou kapab peye jiska, ou kapab peye pou pi piti 51 mil peso jiska yon pakèt lajan, jiska nenpòt 3, 400, 500 mil peso. Jan m di nou an, pou pi piti ou kapab peye 51 mil peso jiska nenpòt 500 mil peso. Se sa k fè m di nou konpatriyòt yo, sa, degaje w nan machin, ou kapab toujou fè l, men se yon bagay ki ilegal, se yon bagay ki ilegal daprè latik, daprè atik 495 e nimewo 5 nan kòd penal isit nan peyi Chili. Konpatriyòt yo, fè pridan, si n ap fè ti degaje nou, e peye yon motèl, paske motèl pa twò chè isi a la, motèl pa twò chè, e peye yon motèl, fè ti degaje nou, paske fè l nan machin nan, depi yo pran nou, depi yo pran nou, y ap prita nou, n ap peye pou pi piti 51 mil peso, e jiska nenpòt 3, 4, 500 mil peso, depandaman de anplè ke bagay la li gen an. Konpatriyòt, sa lalwa isit la di, nan dosye lè yon moun anfème kay nan men chilyen ki vle mete ayisyen deyò lè yo vle, nan mwa yo vle, jan lide yo di yo, enben kidonk, bòn nouvèl la, lè w nan yon kay, mèt kay la sipoze mande w kay la 30 jou, lè w gen kontra, li sipoze mande w kay la 30 jou avan kontra fini pou kite kay la. Se menm jan si w anfème yon grenn chanm, moun nan sipoze mande w li 15 jou avan chanm nan bout. E pa bliye tou, se pa sèl pou mèt kay la non, ou menm tou ki nan kay la, lè w ap kite l, fò w avèti mèt kay la yon mwa davans tou wi. Pa panse kounye a la, demen si Dye vle kounye a, paske se pa ou ki mèt kay la, demen si Dye vle pou peye kay la, yon nèg di nèg ou pral kite kay la non. Non, si w gen depozito nan men l, li p ap ba w kòb la non. M tou di nou sa klè. Si w anfème yon kay nan men yon nèg, menm jan w wè lalwa di l, li sipoze fè w konnen 30 jou avan kay la bout pou l mande w kay la, enben se menm jan tou, ou gen depozito nan men nèg la, jodi a kay ou pral bout, demen si Dye vle ou kite kay la, li p ap ba w yon goud nan depozito a. Ou mèt goumen rele lapolis, li p ap ba w l. M di nou sa, e lapolis p ap met pye ladan l. Afè k gade nou. Jan m di nou an, kidonk, nan ribrik sa m te fè nou konnen ke, isi a nou menm Ayisyen, lè nou anfème kay nan men Chilyen, lè Chilyen ap ban nou presyon vye tounen l ap di nou, m pral rele lapolis, m pral rele lapolis si w pa ban m kay mwen, di l rele lapolis, paske lapolis pa ka mete w deyò nan kay, depi w peye kay la, moun nan mande w kay la, li pa mande w li a lè, e menm lè l te mande w li a lè, si w poko jwenn kay, ou pa ka al dòmi nan lari, di moun nan, mwen poko jwenn kay, pa pran pretèks non, chèche kay. Si w pa jwenn vrèman, di moun nan, mwen poko jwenn kay, m ap peye w mwa kay la, epi lè, mwen menm lè m, osito ke m jwenn kay la, m ap kite l. Epi lè sa, menm lè l di w li pral rele lapolis, li mèt di w li pral rele PD, li pral rele militè, li pral rele tout kò k gen lan Chili, sa e bagay ki gade l, youn p ap ka vin mete w deyò, paske se yon dwa ke w genyen, lalwa ba w aksè, moun pa mete moun deyò nan kay isit Chili. Moun pa mete moun deyò nan kay isit Chili, kidonk nou konnen tou gen anpil Ayisyen k ap fè Ayisyen abi, paske Ayisyen pa pale espanyòl, yo menm yo di de mo, lè yo fèmen Ayisyen kay la, si Ayisyen an, yo bezwen met Ayisyen an deyò, yo di Ayisyen pa rele karabinero, nou konnen Ayisyen pè chèf, depi Ayisyen tande karabinero, tèt Ayisyen cho, e Ayisyen pral kouri bay kay la la, ebyen kidonk mezanmi, sispann fè konpatriyòt nou abi, menm lè Ayisyen an di li pral rele karabinero pou ou nan yon kay l ap mete w deyò, di l rele karabinero, karabinero pa ka mete w deyò. Chilyen pa ka mete w deyò, karabinero pa ka mete w deyò.